Mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w e m ap toujou renmen w. M pa renmen w, m pa renmen w, m pa renmen w e m p ap janm renmen w. Met sa nan kran ou. Ki bagay sa menm? Bon, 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 ou fin kay moun nan, madam nan di l pa renmen w, kounye la ou la ou cho nan kò madam nan? Oh oh. Sa w konn de nan renmen w menm? Mwen, m pa vle w, m pa vle w, e m p ap janm vle w mwen menm. Sa w konn nan renmen bòs? Sa w konn nan renmen? Se mwen k gason kay la wi, patwon an gen rezon li mouri an kounye la menm, se mwen k gason kay la. Ou ka gen lòt patwon wi. Oh oh. Kòman w ka jwenn li an? Ou ka jwenn lòt patwon. Si w konplis m ap touye w wi. Konplis nan ki? Nan kisa? Madam rete ou tifi ou kounya ou vyèj rete nan vyèj ou pa al bay moun pou vin salabo w pase mwen menm mwen la mwen menm mwen menm m bon mwen menm menm lè w pa ka gen kòb la pou ban mwen chak mwa jan w ban mwen m ap pran l mwen m pa vle lòt nèg mwen menm. Vwala m pa vle m pa vle gason m pa Antouka m pa vle gason. Konsèy pa m pou ou. Patwon fèk mouri mwen depoze delivrans wi. M pa vle renmen ansanm avèk ou an bosal. M di w m renmen w, m renmen w, m renmen w ankò. Wi, ti da oh. E w ap mande m kisa? E ti dam nan ki te mete w nan pwoblèm ansanm avèk Mistè Dji lòtrejou a? Pa di m ou ba l vag, pa di m ou ba l vag. Se ou menm m ap tann la wi, bon mwen menm kouto m deja tou nan men m la m tou pare. Bòs Fefe m pa renmen w, m di w m p ap janm renmen w. Ebyen Miyou, jan w vle a, w ap renmen avè m. Bòs Fefe w ka ale silvouplè. Kale, m pa bezwen met sa nan tèt mwen ankò. E lè w vin la pa pale m de koze. M ap di w sa ankò. Madam, li lè, li lè pou misye ale paske m bezwen fè travay mwen menm paske se nan antèman ou te rann moun sèvis ou al nan antèman yo kite w al nan antèman, yo pa menm fè w peye antre menm. Kounye la menm ou wè bagay yo twò fasil ou vini pou vin bagay. Visye w ye, ou menm ak kwaza w. M te mèt visye, m te mèt visye, m te mèt visye, m te mèt visye, frekant fè wout ou, madam nan pa bezwen. Jan w vle a. W ap renmen avè m jan w vle. Ki ba, w ap pase sou fyèl mwen mwen menm. W ap pase sou fyèl mwen. W ap renmen a nou toulède a. Wè lè m patwon? Mwen patwon. M ap leve m ap frape w atè. A. Presyon ap bay. Ale, ale, ale tankou chen la, tankou chat la. Mezanmi. Leve, leve koze, leve. A madam leve kounye a. Leve, leve. Madam, a. Leve. Ou mèt al fè travay ou. Madam kounye a, jan misye swaf ou la, si ou manke tonbe anba l, l ap trakte w wi. L ap pase tout sak sou ou nèt depi lè l pa t janm bagay wi madam. Wi, m ap tann ou, m ap tann ou. Ok. Kounye a m ap tann, m ap tann Liline la, m te kòmanse bagay la fò m fini l, paske mwen menm Liline konnen mwen m pa konn nan grendan ansanm avèk jèn fanm k ap mache. M ap fini, m ap tchak tchak mouda l. Kounye a sa m ta fè la, kòm li di m kanpe tann li la, m ap tann li la, m ap tann.